Hello guys, welcome back. Jodi a m ap montre nou kòman mwen te prepare bouyon pou vèy grann mari mwen an ki te mouri. Epi nou te chwazi fè yon vèy pou li. Nou te chwazi selebre lavi li fason pa nou. So, mwen t ap prepare yon ti bouyon pou vèy la. So, la m ap mete tout sa ke mwen pa bezwen yo pou le moman nan storage. Epi, m lave. M pa konn kòman. Mwen, depi m ap lave vyann mwen, m toujou make sure m lave l jan yo montre m lave l Ayiti, paske m tande moun pa lave dlo a, vyann a dlo cho. Non, se pa konsa m te aprann mwen. M fè afè m fason pa m, fason granmoun mwen te montre m. So, m gentan kale tout viv mwen. Sa a se yon chicken, nou te achte yon kès chicken pou n te boukannen. Nou te achte ribs tou. Se mwen menm k ap fri pat tomat pou m ka bay vyann mwen koulè epi pou m fè bouyon an. Ok, keep swiv epi n ap wè rezilta a. Sa se pati 1.